konn sa lè sa ap tounen. Sa k gen la, brother? Anfòm wi, patnè, sa k ap fèt, man? Nèg anfòm, man. Ki mirak, man, m jwenn ou la pou kò w, man? A, ou konnen m p ap fè anyen anndan, man. Vin nou sou plas sa la, man. Tèt chaje, tèt chaje. Lòt nèg yo, man? Yo, anfòm, nèg yo anfòm. M pa wè lòt nèg yo, non. Nèg yo anfòm, m panse yo anfòm, man. Sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt menm? Poze m, bwa, wè. M tou poze m pou kont mwen la. Tèt chaje, tèt chaje. Pa di m menn ou chita la anyen ou pa gen, si m vin jwenn ou anvan la. Ou wè m de men m pa gen anyen monchè, ou wè m de men, si m te genyen li t ap nan men m menm. Tèt chaje, tèt chaje, genlè tout nèg afè tout nèg pa bon menm. A ou tou konn sa, ou peyi di ou ye menm. Monchè, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje papa. Oh, gad nèg yo la, banm fè yon rive sou yo. Oh! Sa k ap fèt la papa? Ah, jan m wè figi w la papa, genlè pa gen anyen nan baz la non. Oh, bon, kòm m wè w tou a sachè monchè. Ah, e lakay mwen m ta pral la. Ah, non, pa gen pwoblèm mesye, si pa gen anyen nan baz la mesye, m ka fè yon ti poze m la, ou konn Bib la di fò n pataje. Sa pa anyen mesye, mwen menm e pou kont mwen m ta pral manje l lakay la mesye. Si nou tout la la, bagay sa yo. Oh! M kapab fè yon ti pataje avè nou mesye. Chita la, e gade misye kòmanse vin ak kèp la. Ah, gade. Kenbe papa. Bagay yo se konsa wi mesye. Met je a deyò non papa. Depi w gentan rive la, li pa pou ou ankò non papa. Gade misye. Kenbe, kenbe papa. Bon, ti mandarin la, kiyès k ap pran l mesye? Non, ou mèt kite l toujou papa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Bagay sa yo desè yo ye. Gade misye. Ji a tonbe. Non mesye. Vide non, e mwen k ap vide pou ou, e madanm ou m ye. Men pen an mesye, nou pa k pran moso nou. Se tankou frè n ap viv mesye. Sa t gen la, sa t gen la, mesye. Se tankou frè n ap viv mesye. Sa w di m la? Kote ti Francky men non. Men ou konn sa w sot di a la menm, li sot antre nan konsyans mwen menm pandan m ap manje pen an la menm. Paske talè a, m te gen yon bonbon nan men m. E pandan m wè zanmi m yo, m sa lè sa ap vini, m pran bonbon an m sere l. Men sa w sot di a la menm vrèman, vrèman touche m. Men m pa t sipoze pou m te fè sa. Men sa t fèt la, li gentan fin fèt. But m pa ta swete yon moun ki ta gen yon zanmi l, but l ap manje yon bagay, pou l ta wè l t ap vini epi tou pou l sere l pou li. M pa ta swete sa e men bonbon an ba l. Bonbon an, se pa fòt mwen, sa pa ta sipoze repete ankò. Ou konprann? Pa anyen mesye. Sa ka rive. Enben ok. M kontan sa w fè a anpil wi baz. M kontan. Mèsi. Se e nou chak ki la se ayisyen nou ye, se frè nou ye, si nou gen yon bagay nou kapab pataje l, ou konprann mwen? Yeah, e sa li ye. M kontan. Ebyen men kòlè w te sere l papa. M p ap kite l nan men w non papa. Mwen m p ap fè zewo non mwen. E sa li ye. M kontan sa paske nou pa kenbe m nan kè nou. Non. E sa li ye. Pa gen zewo nan bagay yo mwen. M te gentan manje yon bon bout, nou te mèt pran l mesye. M ap manje ti pen an la aprè. Kot pen an? Yo met tout pen an devan non. E pa fòt mwen non papa. Men tout e pou ou l te ye. E ou konnen mwen t pran an dènye, e sa fè l devan. Men depi ou pran an dènye, e depoze kote l te ye a. E pa fòt mwen, bon m chans la papa. Tout tab la e pou ou l te ye byen. Bon m chans la menm.